Mezanmi, se kounye a m ap reyalize, si yon fanm bezwen fè plis tan viv, se mete nèg Okap nan lavi yo. Mezanmi, pwason nèg Okap, hey! M pa t abitye pise non, m pise sou kabann wi, yo ka rele m pisannit wi. E, ou gen rezon wi pitit. Bon, m kwaze ak yon vòlè Pòtoprens, m pa konn kote m soti, m tonbe anba nèg sa. Ou pa wè m ap mache ak tout kouto m nan do m, kote m jwenn li tonnè boule m ap pike. Li fin ban m yon gwòs, li voye m al andeyò lakay manman m sou pretèks l ap vin jwenn mwen. Kounye a la, timoun nan se manman m k ap okipe l, se li k ap okipe m. Pa ka nan vòlè Pòtoprens konsa. Mwen, jan w wè m ap file la, se dèyè yon nèg Okap. Nenpòt nan yo kanpe m la, finalman mwen m gentan gen renmen. Mezanmi, se kounye a m ap reyalize, si yon fanm bezwen fè plis tan viv, se mete nèg Okap nan lavi yo. Mezanmi, pwason nèg Okap, hey! M pa t abitye pise non, m pise sou kabann wi, yo ka rele m pisannit wi. E, ou gen rezon wi pitit. Bon, m kwaze ak yon vòlè Pòtoprens, m pa konn kote m soti, m tonbe anba nèg sa. Ou pa wè m ap mache ak tout kouto m nan do m, kote m jwenn li tonnè boule m ap pike. Li fin ban m yon gwòs, li voye m al andeyò lakay manman m sou pretèks l ap vin jwenn mwen. Kounye a la, timoun nan se manman m k ap okipe l, se li k ap okipe m. Pa ka nan vòlè Pòtoprens konsa. Mwen, jan w wè m ap file la, se dèyè yon nèg Okap. Nenpòt nan yo kanpe m la, finalman mwen m gentan gen renmen.